Dènye tan, ap viv nan dènye tan. Lè m ap gade kounya, n ap viv nan dènye tan. Dènye tan. Oh, oh! Eh, m kòmanse antre nan granmoun nan vre, mesye. Lontan konpè, 6 è m leve. Men kounya la konpè, men solèy leve m la plat, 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 plat. M poko leve nan kabann. Anvan m al wè zanimo la konpè. Sa va viv le maten konpè. Anvan m al wè bèt yo. An pran ti dòs. Gade. Gad tann li atè a. Li lonje wè di e kèk chwal ki mouri sou nat la konpè. W ap fè pay. Eh. Oh. An men baton mwen la konpè. Oh. Kòm fè le savwa. Oh! Mwen bliye fini la konpè. Wè lontan, lè m te konn fè le savwa konpè, bouch mwen te konn rete fre. Paske m te konn ti pye bazilik la, chak m pran de fèy, m pase ladann la, bouch mwen rete fre. E santi bon. Men kounye a la ti kabrit yo tchake l, yo manje l plat. Men yon ti fèy m pa ka jwenn. Sa pèmèt tou bouch mwen pa ka rete fre la tou non. Oh! Mwen menm ki fin granmoun konpè. M gentan leve m fè le savwa. Ti malbourik lan menm plonje sou nat la. Li p ap leve. Li p ap leve, li p ap fè pay pou moun. Pisannit pase li pa genyen. Eh, pandan m ale pisannit la konpè. Men ni. Li pat mwen yè swa. Li pat mwen. E sa fò machann nat pou mwen, se fò machann nat pou mwen. Dahe! Rès nat pi sal li pou l pran wi. Dahe! Tande. Tande detire l anndan kay. Mwen menm ki fin granmoun wi. M gentan leve m fè le savwa. Malbourik lan menm rete anndan kay la detire. M pa fòt dan pran l ankò. Si m te fòt dan pran l, m te sipoze gentan kraze w anndan la deja wi. Kote w la? Oh oh! Kote w la ti gason? Menm leve w ap leve nan kabann. Pran sa kòm abitid. M pa di w pou l kò detire sou granmoun. Kisa pa? Kisa pa a? Ko, pisin sa w ap benyen la konpè? Fò w benyen a dlo a la. M pa benyen nan pisin non. W pa benyen nan pisin? Non. E pou pat mwen? E pou pat mwen? E pa pi pisin an papa. Eyy! Ah, si m te nan pami moun la, pa ta fè m wont. Kot sa w pa ka fè sekrè mwen an la? Pou m fè sekrè, pou m fè sekrè mwen lè m fè yon bagay. Men bagay la, wi. M pral retire sa nan san w. M ap retire l nan san w.